rejte patisipasyon tout sektè ak tout lòt akò ki te pwopoze yon demach pou sòti nan kriz politik nou retwouve n jounen jodi a. Pa egzanp, lè nou konsidere akò CSOC, te gen plis pase 1000 òganizasyon ki te kanpe ak kore pwojè sila. Apre sa, n ap jwenn akò Penn, n ap jwenn akò di milye, akò lari a, akò vizyon kondisyon feminin, akò final Vètyè, akò tranzisyon jenerasyonèl, kontra pèp, akò nasyonal pou liberasyon Dayiti, akò Petsam, elatriye. Pou tou sa ki konsène jwèt mètdam ki an rapò avèk nèg Montana yo, premyèman, se pwopoze yon gouvènman bisefal pou enstale prezidan pa yo. Dezyèmman, se voye Ariel ale paske arete prezidansyèl ki te bay premye minis la pouvwa a p ap ka kenbe ankò. Twazyèmman, akapare yo de tout pouvwa Leta a kòm sèl kòk chante, pandan ke yo pral ekskli tout lòt sektè nan sosyete a. Platfòm Politik Viktwa egzije pou PM Ariel Henry pa pran nan okenn pwovokasyon nèg Montana yo. Demach ideyal ki dwe favorize dyalòg nan yon antant ak tout moun dwe fèt san fòs kote. Pa gen pèsòn moun ki dwe gen priyorite sou lòt oubyen chache regle zafè yon ti gwoup moun ki pou pran pouvwa nan enterè pa yo. Premye minis lan dwe tou monte yon KEP de konsansis ki pral enspire konfyans a tout popilasyon ayisyen an. Konsa tou, otomatikman nou fin fè referandòm pou bay manman lwa peyi a yon lòt direksyon, nou pral òganize eleksyon pou senatè, depite, majistra ansanm ak tout kolektivite teritoryal yo. Pou n fini, n ap raple ke nou rete solidè ak akò 11 septanm 2021 an. Antant ki dwe jwenn nan, se pou tout moun ladan l, kòmanse sou CSOC, rive sou tout lòt akò initè Dayiti a. Yon KEP konsansyèl e enklizif. Yon gouvèneman douvèti ak tout sektè ki vle mache ladan l. Viv Ayiti! Sa a, nou ekri minis jistis, BINUH, premye minis Ariel Henry e tout laprès pou n di ke yon sitwayen ki gen 10 an nan prizon enjisteman sou konsyans Pierre Esperance ki te kidnape l, mete l nan machin ansanm avèk 3 lòt moun ki nan biwo l, mennen l bay yon jij epi depi lè a li nan prizon pou bagay ke li pa konnen. Donk e nan sans sa nou menm nou di ke sitiyasyon sa li pa kab kenbe. E yè nou t ap tande senatè Lambert te pale de sa, ke li estime ke se yon moun ki viktim, ke yo itilize pou detwi karaktè li. Donk nou denonse l e nou di ke lèt la rive an tout enstans ke l dwe rive. N ap kontinye voye l ankò lòt kote. Dezyèm eleman an, se sou sa yo di ki te pase Lasalin, moun te mouri. Men nou pa pran plezi nan lanmò moun. Nou pa fè pwopagann sou kadav moun. Mesye Pierre Espérance, se sou san moun, se sou kadav moun li fè lajan. Gon ansanm de moun yo te di ki mouri, ki viktim, moun sa yo bèl e byen vivan. Kòman sa fèt? Genyen yon gwoup sitwayen, daprè temwanyaj moun yo, daprè temwanyaj ke Pierre Espérance, Enol Florestal, Duclaire Fernando, Jeanty Manus, yo fè yon lis, epi nan lis la, yo di moun sa yo te mouri. Kote moun sa yo ye? Ri Sen Maten, sou Bèlè, Pòs Machan, Ravin Pentad oubyen Site Choun. M gen okazyon pou m gen temwanyaj yon gwoup moun ladan l, ke deja dosye a devan pakè de Pòtoprens pou n fè limyè, e m ap ba w detwa non moun sa yo, epi sa a, dosye sa a, nou pral mete l sou rezo a pou n wè ke moun sa yo byen vivan, e ladan yo gen k ap travay nan meri de Pòtoprens. Pa egzanp, Jòj Emanus, Jòj Bekens, 2 frè, youn ap travay nan meri de Pòtoprens. Dory Jean Rony, tout moun sa yo nan Ravin Pentad, Site Choun. Pierre Jocelyn, Cynthia, ri Sen Maten, Sofia, Sofi, Ti Manmi elatriye. Tout moun sa yo pa mouri. yo byen vivan e nou gen de moun ki vin temwanye e deja la nou ekri komisè gouvènman an pou ke li tande moun sa yo e si moun sa yo nou site non yo la aprè temwanyaj ke nou genyen pou nou di se Pierre Espérance ki te inisye l, Pierre Espérance gen responsabilite pou l tradui nou lajistis pou komisè gouvènman odisyone nou, voye dosye a nan kabinè denstriksyon. Donk nou menm nou di fòk limyè fèt sou sa. E nan sans sa mwen anpil moun ap di pou yo y ap kache dosye. Non, nou egzije pou ke limyè fèt sou dosye Lasalin. Nou egzije pou ke pwosè sa a rive fèt on lè pou nou fè limyè, pou nou wè egzakteman ki sitwayen sa a, ki moun Pierre Espérance ye. Depi 30 an k ap detwi moun. Yo di tout moun nan peyi a pè Pierre Espérance. Gen de avoka w al kontakte, li di mwen menm m pa nan mesye sa a. Oh Pierre Espérance, li gen blan dèyè l, li gen lajan nan men l. Donk nou menm nou di non. Nou konnen ke nou menm nou kredib, nou onèt. Nou pa gen anyen pou nou wè avèk dosye sa a. E nan sans sa, depi prèske 3 zan, n ap fè ankèt nou sou dosye sa a. E nou prè mentnan pou dosye a al trete san pa nan voye monte nan radyo. M p ap janm al pale nan radyo si m pa gen yon dokiman valab. M pa nan voye monte. Donk e nan sans sa, nou menm nou di nou prè pou sa. Lòt dosye ankò pou n fini. Pierre Espérance mete yon jenòm ap espyone nou. Men nimewo misye la. M pale avè l. Ok. L ap poze nou kesyon sou bagay Shelson. L ap mande, l ap ban nou randevou. Nou ba l randevou, li pa vini. E ki moun li itilize? Yon jounalis Radyo Karayib. Lè m pale ak jounalis la, li pa gen anyen pou l wè a nimewo sa. M voye tout mesaj ke l voye. M voye tout mesaj ke l voye ban mwen yo bay jounalis la, jounalis la sezi. E lè n monte filati a, nou wè ke li nan gang 4 pa 4, asosyasyon malfektè Pierre Espérance. Sa vle di tout kesyon l ap poze m yo, tout konvèsasyon m yo, l ap dewoule otou de Pierre Espérance. M fè l pale ban mwen, m ba l randevou, mwen lolo l, mwen lala l, e m vin monte filyè li. Kounye a se non misye, m pa konn si telefòn li e sou non l. Nou pral chache non an. E pou nou di w ankò, aktyèlman la m ap pale avè w la, Michel Gabard, twazyèm chèf nan gang 4 pa 4 Pierre Espérance lan, li nan men lapolis. Fò n konn sa. Yo arete l Tigwav. Sou telefòn li, yo jwenn plak machin li ke yo fè devan an. W ap wè tout lokal Natcom nan parèt nan plak la. Paske misye te gen pou l te kidnape m le 5 avril. Daprè temwanyaj Emmanuel Bissainthe fè la deja. E l fè l avan yè ankò nan konferans de près. Y arete Gabard e sa k pral enteresan pou n konnen. Dcpj tande Emmanuel pandan 3 zèdtan sou dosye a. Sa k te fè konferans kont Pierre Espérance. Gabard Michelet nan men misye. Nan men lapolis. E nou di komisè gouvèneman sa l ap tann pou limyè fèt sou dosye sa a. Èske l ap tann pou lòt moun mouri toujou? Èske l ap tann pou lòt swadizan masak fèt ankò? Èske n ap tann pou ke kidnaping fèt ankò sou moun? Nou di non. Se nan sans sa nou menm nou di ke lapolis fè travay ou, menm si ou nan sitiyasyon difisil. E gang 4 pa 4 Pierre Espérance lan, li bèl e byen egziste, e mwen di w ke gen temwanyaj, nou gen temwanyaj David Dormé, nou te tande l, nou gen temwanyaj Emmanuel Bissainthe ki fè 3 konferans sou dosye a deja. Donk, e nan sans sa, nou di ke nou menm, nou prè, 1 pou ke Shelson Sanon libere. 2, pou tout moun yo di ki te mouri nan masak Lasalin nan, limyè fèt, pwosè a fèt pou n tande, pou n wè ki moun Pierre Espérance lan ye anndan peyi sa depi 30 an l ap detwi moun. 3, pou ke gang 4 pa 4 la, ke y arete youn nan moun li yo, Michel Gabard, ki gen plizyè non, e sou telefòn yo jwenn nonm a nimewo plak machin nan ke yo fè devan an. E nan sans sa a, nou menm nou di ke nou vle ke limyè fèt sou sa, e ke laprès an jeneral ap edifye pou nou konnen byen ke Esperance p ap defann dwa moun, ke Esperance ap fè yon bagay ki rele bay jarèt avèk asosyasyon malfektè, itilize non moun pou l regle afè pèsonèl. Donk, nou lanse yon apèl bay sosyete a, kolektivite teritoryal, pou yo patisipe nan sitiyasyon peyi a ye la, nan jwenn eleman de solisyon yo. E nou menm nou pou, kisa? Yon bagay de konsansis anndan peyi sa a. PM Ariel Henry gen yon responsabilite. Gen anpil moun ki bezwen PM nan ta deplase, nou pa gen pwoblèm. Men, se dyalòg ki pou fèt. Pou n gen yon gouvènman de konsansis, pa yon gouvènman yon ti gwoup moun, swa Montana oubyen nan tèl otèl Karibe eksetera, pou ke limyè ka fèt sou sitiyasyon peyi a ap viv la, pou n gen yon gouvèneman de konsansis yon KEP, referandòm e eleksyon senatè, depite, majistra. E nou redi l ankò, si nou pa pran responsablite sa a, nou riske fè plis tan nan sa nou rele tranzisyon monosefal sa a, paske vrè pwoblèm peyi a, ke l te yon gouvènman bisefal avèk prezidan e premye minis ki pa sot nan eleksyon, yo pa ka adrese pwoblèm sa a. Donk se sa k fè nou menm, e nan eleksyon nou kwè. Nou p ap defann akò. Nou pa ka defann akò. Nou menm nou la pou eleksyon lib, onèt e demokratik. Men nou pa nan antant akòkò avèk yon ti gwoup ki bay tèt li yon pouvwa ke l pa genyen, swa l te Montana oubyen lòt kote ankò. Si gon akò k ap jwenn, fò l fèt avèk tout moun. San wete, san mete. Mèsi.